nou genyen pou nou li pou ou maten an, se nan yon liv kote ke moun pa li fasil. Kote ke Salomon, Senyè a te pale ansanm avèk David. Li te di David, m konnen vrèman ou vle pou ta konstwi tanp lan pou mwen. Men ou p ap jwenn chans pou ki ta konstwi l. Men se pitit ou ki genyen pou konstwi l. Moun k ap vini apre w la, se li menm k ap gen chans pou konstwi tanp lan. Ebyen, vrèman, Senyè a te pale ansanm avèk David, David te konprann sa. Ebyen, Salomon te priye. Salomon fè travay la jan Senyè a te mande l la, jan l te konnen papa l te gen pou l te fè l la, li fè travay la. Ebyen, li konstwi tanp lan, byen se vre. Ebyen, lè l fin konstwi tanp lan, Senyè a di, mwen prè pou m tande nou isit lan. Si pèp ki pote non m lan, si pèp ki pote non m nan rele mwen, mwen prè pou m tande l. Ki pèp? Lè Senyè a pale ansanm avèk wa Salomon, li di si pèp ki pote non m lan rele m, mwen prè pou m tande l. De ki pèp li t ap pale? Pèp Izrayèl la. Men an jeneralman, jounen jodi a, daprè Jan 3:16, ebyen nou tout antre la, nou tout antre ladan l. Nou antre ladan l pa lafwa. Ebyen, nou pral li pou ou. Èske gen yon moun ki ka ede nou pou nou fè lèkti a? N ap jwenn li se nan 2 Kwonik 7, vèsè, n ap pran depi nan vèsè 12 lan jiska vèsè 15. Nou p ap pran anpil vèsè, n ap pran twa sèl grenn vèsè. 2 Kwonik 7, vèsè 12 jiska 15. N ap pran twa grenn vèsè senpman. Jodi a nou p ap fè, nou p ap pran anpil vèsè. Vèsè 12. Bondye fè Salomon wè l ankò. Bondye fè Salomon wè l ankò. Vèsè 12. Senyè a fè Salomon wè l ankò yon jou lannuit. Senyè a fè Salomon wè l ankò yon jou lannuit. Li di l konsa. Li di l konsa. Mwen tande lapriyè ou fè nan pye m. Mwen tande lapriyè ou fè nan pye m. Ou chwazi kay sa a pou sèvi kote pou yo touye bèt pou mwen. Mwen chwazi kay sa a kote pou yo touye bèt pou mwen. Si mwen ta rive fèmen syèl la. Si m ta rive fèmen syèl la. Pou lapli pa tonbe. Si mwen ta voye krikèt ou maladi sou pèp la, lè sa a, si pèp ki pote non m nan lapriyè nan pye m. Si pèp ki pote non m nan lapriyè nan pye m. Si yo soumèt devan mwen. Si yo soumèt devan mwen. Si yo pran chache m ankò. Si yo pran chache m ankò. Si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo. M a tande yo nan syèl la kote m ye a. M a tande yo nan syèl la kote m ye a. M a padone peche yo, m a fè peyi yo a kanpe ankò. Ok. Depi jodi a, je m louvri, zòrèy mwen pare pou m tande tout lapriyè y ap fè isit la. Depi jodi a, mwen chwazi kay sa a, mwen mete l apa pou mwen. Se la pou yo fè sèvis pou mwen, m a veye l, m a pwoteje l chak jou. M a veye l, m a pwoteje l chak jou. Senyè a di l ap veye kay la epi l ap pwoteje kay la chak Chak jou. Chak jou. Ebyen, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou. Tout jan ke ou wè peyi nou Dayiti ye, se pa paske Bondye pa tande, se pa paske Bondye pa wè jan peyi a ye a. Men kisa ki fè Bondye li menm li pa antre, Bondye pa pran kòz nou yo? Kisa k fè Bondye pa pran kòz nou yo? Se paske nou fè twòp mechanste, nou fè twòp san koule. Nan Ezayi 59, vèsè premye jiska 3, ou a kontinye, kisa l di? Li di se peche nou yo ki mete yon baryè ant nou menm ak Senyè a. Sa vle di ke peche nou yo se lè nou fè twòp twòp bagay, nou fè twòp bagay sal, nou rayi frè nou, nou rayi sè nou. Sa vle di ke nou tiye frè nou pou kinenpòt ti bagay. Kinenpòt ti bagay frè a fè nou, nou gintan wè li vle mouri. Nou gintan wè li ta dwe mouri. Ebyen, jodi a nou gen yon sijè pou ou. Sijè ke nou genyen pou ou an, si nou ta gen yon sijè pou ou pou mesaj la, sijè a ta di, chache figi Senyè a. Kisa sijè a ta di? Chache figi Senyè a. Si pèp mwen an chache, chache mwen, y ap jwenn mwen. Si nou chache Senyè a, èske nou p ap jwenn li? Wi, n ap jwenn li. Ebyen, kisa nou dwe fè? Fòk nou chache Senyè a. Pou nou chache Senyè a, kisa nou dwe fè? Nou dwe retire sa k pa bon nan kè nou. Nou dwe retire mechanste. Nou gen twòp mechanste. Nou menm ki anndan legliz jounen jodi a, n ap fè efò. Men malgre n ap fè efò a, mechanste a va anvayi nou. Nou wè pèp nou an, pèp ayisyen an menm. Nou wè pèp ayisyen an, nou wè kòman yo vin on ti jan konplike. Pèp la on ti jan konplike, nan mitan pèp la, kisa nou jwenn? Nou jwenn sa ki rele engratitid nan mitan pèp la. Pèp la pa sonje sa Bondye fè pou yo. Pèp la vire do bay Senyè a. Nou jwenn sa ki rele jalouzi nan mitan pèp la. Nou jwenn sa ki rele rayisman nan mitan pèp la. Nou jwenn sa ki rele vanjans, egoyis, mechanste, ipokrizi nan mitan pèp nou an. Nan mitan pèp ayisyen an, nou jwenn sa. Èske gen bagay sa yo nan mitan pèp ayisyen an? Wi, gen bagay sa yo nan mitan pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an, tèlman gen bagay sa yo, jèn gason ap koze ansanm avèk jèn demwazèl la. Jèn demwazèl la pa dakò, li di, bon, ou menm m ap wè si w ka pran nèg nan zòn nan. Li oblije gate demwazèl la. Si w pa gen Bondye nan lavi w, kisa k ka rive? Ou p ap janm jwenn yon gason marye avè w. Ou pa di l anyen non, non sèlman ou pa asepte. Ebyen, si yon moun ap koze avèk yon moun, ou pa asepte, poutèt sa senpman pou l ki ta wè lanmò pou ou. Pou l ki ta di w p ap janm gen fwaye, sa se a, ebyen mechanste anvayi pèp ayisyen an. Paske depi pèp ayisyen an gen yon ti kòb, talè konsa l al kay bòkò, li fini avèk lavi w. Ou nan zòn nan, ou nan zòn nan, tandiske ou pa mache sal, yo di nèg sa twò awogan, paske ou te dwe mache sal. Gen moun ki gen pwoblèm ansanm avèk ou, si w ta mande l sa l gen avè w, li pa ka esplike. Ou ta di, frè m, sè m, jan m tande w ap pale, jan m tande w ap pale entèl mal konsa a, kisa entèl gen avè w? Ou gen dwa pa ka di l konsa, ou konnen, pandan moun nan ap pale avè w la, ou pa ka di l konsa, men ou gen dwa di, bon, mwen menm, pou mwen menm, m pa wè entèl fè m anyen non, men kisa entèl gen avè w menm? Kisa l ap reponn ou? Li pa ka reponn ou anyen paske li gen yon moun k ap travay nan tèt li. Kisa k ap travay nan tèt li? Dimanch pase a, nou te jwenn kote ke gen yon moun k ap travay nan tèt yon lòt moun pou voye l al fè mal. Kiyès li te ye? Satan. Kèk pafwa, lè w wè Ayisyen ap fè yon bagay, ki moun ki voye l al fè sa l ap fè a? Se sa? Se Satan. Imajine w, m ap gade sou Facebook la maten an, mwen wè yon nèg, m pa konnen depi kilè l mouri, paske m pa t gentan verifye byen, men misye deja mouri, paske jan m wè l la, li mouri. Misye batay anpil pou kanal la. Ebyen, genlè li nan yon ti diskisyon ansanm avèk nèg yo, ebyen nèg yo retire lavi l. Devan pòt lakay li, genlè pandan l ap sòti konsa, epi nèg yo tire sou li, yo retire lavi l. Ou wè kòman Ayisyen an mechanste? Sa vle di ke si Ayisyen pa retire mechanste ki nan kè yo, ebyen bagay la p ap janm chanje pou yo. Ayisyen fè twòp san koule. Ebyen se pa mwen menm ki di l. Nan Ezayi 59, li di nou fè twòp san koule. Se twòp san nou fè koule ki fè ke lè nou rele Senyè a, Senyè a pa tande nou. Nou fè twòp bagay sal. Nou fè twòp bagay ki mal. Yon moun prete nou yon kòb. Lè pou nou ba l kòb la, nou wè se mouri l vle mouri. Men e lè ou t ap prete l nan men nan, kòman sa te ye? Ou te pale ansanm avèk li byen dousman. Ebyen, si w pa ka ba l tout, ou pa ka ba li l jan w ta dwe ba li l la, ba li l pa moso. Ba li l pa moso, ou dwe yon moun 2000 riyès, se pa vre? Anben, ou pa ka bay moun nan 2000 riyès la yon sèl kou, pale avè l. Di, frè m, m pa gen 2000 riyès la pou m ba w. Men m ap kòmanse ba w 2000 riyès la mwa septanm. Lè w di l mwa septanm nan, ou fè yon kou entelijan, ou gentan kòmanse prepare kòb la pou li depi mwa jiyè. L ap konprann ou. Men kounye a la, lè l panse se pa 200 riyès ou ta pral ba l kòb la, lè l gade ou, li wè w pote yon bon ti bagay ba li, kisa w fè? Ou prepare, ou rasanble pa ti moso, ou pot kòb la ale. Men ou wè se mouri l ta vle mouri, imajine w. Gen moun ki di w si w mouri, li tou p ap remèt kòb la ba w. Kretyen w ye! Kretyen w ye! Yon moun dwe w. Yon moun dwe w, ou dwe moun nan. Moun nan mouri, kisa w ta fè? Ou ta di kote manman l? Èske l pa gen manman nan peyi a? Èske pa gen papa nan peyi a? Menm si w pa bay tout, ok, an nou sensè, an nou sensè, an nou sensè. Menm si w pa gen tout kòb la pou bay, sa w te ka fè, ou pa ta ka bay moso? Bay moso. Ayisyen mechan. Ebyen nou menm kisa nou dwe fè? Nou dwe chache mwayen pou nou retire kò nou nan bagay bon, nan bagay konsa. An nou chache mwayen pou nou wè si nou ka sove. An nou chache mwayen pou nou wè si nou ka chanje. Paske nou wè vrèman anpil moun pale kounye a la yo di ke Jezi pa pral prepare okenn plas pou nou. Jezi pa gen okenn preparasyon l ap fè pou nou. Men nan Jan 14, kisa l di? Depi nan vèsè premye jiska vèsè 3, jiska vèsè 6, kisa l di? Li di, M prale, mwen pral prepare yon plas pou nou, si se pa t vre, mwen pa ta di nou? Ebyen, jounen jodi a, gen moun ki di w non. Pa gen okenn plas ki pral prepare nan syèl la. Jezi pa gen anyen li pral fè pou ou. Kounye a, pandan l di pa gen anyen li pral fè pou ou a, kisa w ap fè? W ap fè mechan? W ap fè ego? W ap fè jalou? An nou di, an nou retire jalouzi nan kè nou. An nou retire jalouzi nan. An nou chache mwayen pou nou amelyore. Nou konnen ke nou pa ka bon sèl kou. Sa nou dwe fè? An nou chache mwayen pou nou amelyore. Pa gen moun ki bon. Nou tout la pa gen moun ki bon. Ah, jan frè Bèna pale a, frè Bèna vle, non, non, mwen pa di mwen bon. Men n ap chache mwayen pou nou amelyore. Youn nan pi gran apot mwen konnen an Ayiti. Youn nan pi gran apot. Kisa apot lan di? Apot la di mwen pa bon non. Men, pami lèzòm ki sou latè m ap fè efò. Sa vle di ke e pa bon bon non, men pami moun ki sou latè m ap fè efò. Sa vle di ke frè Bèna pa bon, pastè a pa bon, lòt frè ki la, lòt lidè yo, se pa paske yo bon, men y ap fè efò. Men si n ap fè efò, nou lè ap gade sou lòt, nan fè efò, nan fè efò, ebyen kounye a n ap avanse. Men kisa li menm, lougawou a, bon byenn nan, li gen yon lòt non wi, ki non l genyen? Moun k ap manje moun nan, kisa l ap fè? Toutan bòkò a li menm, toutan moun k ap manje moun nan ap manje moun, li gen yon lòt ki dèyè l. Pa egzanp, si m wè lè e lè chak demon ki vin la, m wè kòman pastè a chase l, m wè kòman pastè a ap mache sou li, kisa m ap fè mwen menm? M gen pou m mande pastè a, kòman w fè w ap mache sou demon konsa? Epi pastè a ap di, monchè, se lapriyè wi frè m, lapriyè jèn. Epi kounye a la mwen menm, kisa m ap fè? Men, moun k ap fè mechanste a, monchè, kòman w fè w ap grennen moun yo konsa nan zòn nan, papa? A, ou konnen se poud wi, a bon poud Ayiti a wi. Sa vle di ke, ou wè diferans lan? Sa vle di ke, pandan ou menm, ou wè, w ap swiv moun ki gen plis pouvwa a, w ap swiv moun ki gen plis gras la, epi moun ki nan mond lan li menm l ap swiv moun k ap tchwe plis moun nan. Gen nèg ki bezwen pran plas lanmò 100 jou. Jou lanmò 100 jou mouri, baz la ap gon gwo goumen ladann. Se mwen menm ki dwe pran plas la, se mwen menm ki te la anvan. Non papa, m lan baz la lontan wi. M ladann lontan, se mwen menm ki te toujou avèk chèf la. Ou wè chak fwa l ap voye moun, ou wè se mwen l voye. Ap gen gwo goumen. Ayisyen ego. Men tande byen, lè Ayisyen ap fè bagay ki mal, se pa Ayisyen sèlman, lè lèzòm ap fè bagay ki mal, yo ka mete tèt yo ansanm. Men lè se pou yo fè yon bon bagay, yo pa ka mete tèt ansanm. Yo lè ap koupe zèb anba pye, yo lè ap trayi, yo lè ap trayi lòt. Pwovèb 17 vèsè 17, kisa l di? Pwovèb 17 vèsè 17, li di yon bon zanmi p ap janm tra, men jou malè a la tankou yon frè pou ou. Sa vle di ke yon bon zanmi p ap janm trayi w. Men Ayisyen pa fasil fè zanmi vre. Ayisyen zanmi w pandan 2 zan, aprè 3 zan lè gade w pa wè l ankò non, zanmi an gentan gate wi. Ban m yon esperyans yon zanmi w genyen depi ki gen yon 10 an avè w depi zanmi avè w. Sa vle di ke zanmi an gentan gate. Men mwen menm m ka fè yon esperyans. M gen ti zanmi mwen depi lè nou te lekòl jiske si nou toujou zanmi. Nou toujou zanmi. Non sèlman, sa k ka divize nou? Lajan avèk fanm. Se bagay sa yo ki divize moun pi fasil. Men n ap chache mwayen pou nou wè si nou pa ta divize. Paske jan misye ap pale de mwen, jan m ap pale de li, jou nou divize, m wè bagay la p ap bon. Men n ap mande Bondye pou nou pa divize, pou nou pa divize. Ebyen, tande byen. N ap kontinye pou ou. Li di, si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m. Nou gen 7 pwen n ap gade la ansanm. Li di si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, de ki pèp l ap pale? De pèp Izrayèl la. Men jounen. jounen jodi a nou antre la, nou antre ladan l, paske li di tout moun ki kwè nan Jezi Kris, ebyen, ya va gen lavi etènèl. Jounen jodi a, menm si w te Ayisyen, ou te Ameriken, ou te ki nenpòt nasyon ke w te ye, ou antre la, ou antre ladan l. Ou menm ou genyen pou sove. Menm jan yo di w 144 000, yo wè yon kesyon de 144 000, yo wè yon lòt kesyon de 144 000. Lè sa a, m ap gade nan Revelasyon, Bondye an sezi. Men li di gon lòt foul menm kote yo pa rakonte l. Lòt foul sa a mwen m ladan l. Ou menm degaje w pou ladan l. Degaje w pou ladan l. Pou kantite mechanste Ayisyen ap fè sou latè. Si nou pa ta di Ayisyen, pou kantite mechanste lèzòm ap fè sou latè. Ou menm chache mwayen pou wè si w ka ale o dènye jou a. Li di, si pèp mwen ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si nou lapriyè nan pye Senyè a, kisa l ap fè? L ap ede nou. Li di, si nou imilye, si yo pran chache m ankò, si pèp mwen an chache, si pèp mwen an soumèt devan m, si nou soumèt devan Senyè a, kisa l ap fè? L ap beni nou. Li di, si yo pran chache m, Si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay mechanste y ap fè yo, m ap tande yo. M a tande yo nan syèl la kote m ye a. M a padone peche yo. Si nou priye Senyè a, si nou adore Senyè a, si nou vire do bay mechanste n ap fè yo, kisa k ap rive? Senyè a ap tande nou epi l ap padone nou. Ayisyen rayi w pou yon bèl fanm ou genyen. Se pa sèl Ayisyen non. An nou pa tèlman peze sou Ayisyen. Lèzòm rayi w pou yon bèl fanm ou genyen. Lòm rayi, bon, pastè ede nou. Lòm rayi w pou yon bèl fanm ou genyen. Ou genyen. Tande byen, gen kote ou rive, nan, gen kèk peyi ou rive, si madanm ou pa tèlman twò bèl, tande byen, madanm ou bèl nan zye w wi, men si li pa tèlman bèl nan zye tout moun, li pi bon pou ou, tande. Sa ap rete pou ou sèlman. Sa ap rete pou ou sèlman. Sa ap rete pou ou sèlman. Tande byen. An nou avanse toujou. Li di, M a tande yo nan syèl la kote m ye a, m a padone yo. M ap fè peyi a kanpe ankò. A, Bondye ka fè peyi Dayiti kanpe ankò. Men fòk nou chache se, fòk nou sispann fè san kou. Fè san koule. Premye sitwayen peyi a, ou konnen Ayisyen manje l, Ayisyen mete tèt ansanm avèk lòt nasyon yo manje premye sitwayen peyi a wi. Kiyès ki te ye? Nèg yo met ansanm yo manje Jovenel, menm si nèg la pa t ap fè anyen ki bon vre mezanmi. Menm jan nou te bay lòt kanmarad la koudeta, nou ta oblije ba l koudeta. Pito nou te fè manifestasyon dèyè l, nou te kouri dèyè l, nou manje nèg la. Bon nou gen pouvwa nou ka fè l kite peyi a, nou ka ba l koudeta. Pito nou te ba l koudeta, nou manje nèg la. Gade kòman Ayisyen ye mesye. Tande byen. Mwen menm, yon lè konsa, yo manje misye wi. M ap gade videyo, maten an mwen videyo a, kè m fè mal. Kè m fè mal tankou se yon frè m. Paske misye te batay anpil pou kanal la. Nèg yo manje misye wi. Mesye gade kòman Ayisyen ye mesye. M ap di nou byen, mwen menm frè Bèna, m ap fè lekòl dimanch lan. M pran yon pati, m ap fè lekòl dimanch lan. Mwen menm frè Bèna, yon lè konsa m pote mesaj isi a. Si nou wè li pa merite mwen, tan ke pou nou manje m. E pa nou menm non, e pa nou menm non. Men si ta gen nan mitan nou, paske kisa Jezi di? Jezi di nan 12 la, gen youn ladan yo la. Gen youn ladan yo la ki pa pitit Bondye tout bon vre, se pitit Satan. Tan ke pou nou manje mwen, men sa pou nou fè. Men yon teknik m ap ban nou. Pandan m ap priye, nou ekri papye a depi lakay nou, nou ekri l depi lakay nou. Pandan n ap priye, pandan tout moun je moun fèmen, nou pran papye a nou lage l bò Bib mwen an. Nou lage l bò Bib la. Paske pa gen moun k ap konnen se te nou menm ki ekri. Di frè Bèna sispann fè lekòl dimanch lan pou pa mouri tande, apre sa n ap manje w. Frè Bèna, sispann preche tande, lè w wè yon pastè, sekretè a di w pou preche, gentan rele sekretè a di l ou p ap preche ankò tande. San ke pou nou manje mwen, m bonè toujou paske se jèn timoun mwen ye. M poko gen anpil laj sou tèt mwen. Tande, m ap di w byen, gade kòman nèg yo manje Telò. Gade kòman nèg yo manje Telò. Sa se blag n ap bay, men li gen verite la, Li gen verite ladan l. Kèk pa fason w ap fè a, lèzòm rayi w pou li. Sa vle di ke si Ayisyen, si lòm, si nou menm pèp ayisyen an menm, jan san ap koule an Ayiti a, si nou sispann fè san koule, Bondye ap ouvri syèl la, l ap fè lapli tonbe. L ap fè lapli tonbe, li di, li di, mwen tande priyè ou fè nan pye m lan, m chwazi kay sa a pou sèvi kote pou yo vin touye bèt pou mwen. Si mwen ta fèmen syèl la pou lapli pa tonbe, si mwen ta voye krikèt pou devore peyi a, si mwen ta voye move maladi sou pèp la, si pèp la lapriyè nan pye m, m ap tande yo. Kisa nou dwe fè? Nou dwe lapriyè nan pye Sen, sispann al kay bòkò, sispann al kay bòkò. M ap di w byen, youn nan bagay. Pa pèdi kwazandye w. M pa sonje kòman mo a di. Pa janm pèdi chans ou. Pa janm pèdi chans ou pou al kay bòkò isi a. Wè, youn nan bagay ou pa t konnen jodi a m ap di w li. Ou gen dwa konnen l, m ap di w li. Ou wè depi w al kay bòkò isi a la, si yo fè yon travay pou ou travay la pa mache, sa p ap pale. Men ou wè depi travay la mache, yo lè y ap bay non, se mwen ki te fè travay pou Bèna, wi m te fè yon travay pou Bèna. M te fè yon travay pou Bèna, ou pa Bèna, ou pa wè fanm nan pa t ka, fanm nan t ale kite Bèna, fanm nan tounen, se mwen ki fè fanm nan tounen wi. Se 10 000 riyal Bèna peye mwen pou fanm nan tounen. Se 10 000 riyal Bèna peye m. Se 10 000 riyal, 20 000 riyal Bèna peye m wi kounye a la ou pa wè Bèna nan gwo djòb. Bèna nan gwo djòb, Bèna ap travay. Se mwen ki fè travay la, se pa lòt bòkò ki fè l, se mwen ki fè l. Tande byen, priye Bondye pito, tande. Priye Bondye pito. Kèk fwa fò w ka konnen bòkò ka fè pou ou epi poutan sa Bondye t ap fè pou ou a li pi fò. Paske sa Bondye fè pou ou a ou p peye bon, ou p ap peye Bondye. Paske ou pa dwe a, ou pa dwe ankò. An nou avanse. Li di kòman pou nou imilye tèt nou devan Bondye. Kòman pou nou imilye tèt nou devan Bondye. Kòman pou nou soumèt tèt nou devan Bondye. Rekonèt peche nou yo, repanti epi soumèt devan bon, soumèt devan Bondye. Di yo make nou soumèt devan Bondye, ebyen nou deja imilye tèt nou devan Bondye. Ebyen Bondye li menm l ap fè sa l genyen pou l fè pou l fè pou nou an. Bondye ka retire Ayiti kote l ye a. Li kapab, Bondye kapab, li gen pouvwa pou l retire Ayiti kote l ye a. Men fòk nou menm, fòk nou gen tèt ansanm. Fòk nou aprann priye Bondye. Mezanmi. Pèp sa ki nenpòt ti bagay yo fèl manje wi. Kòman pou yo chèche figi Bondye? Kòman nou ka chache figi Bondye? Priye, etidye pawòl Bondye epi chache prezans li. Depi nou priye Bondye, nou chache prezans li, ebyen gen posibilite pou nou jwenn figi bon, figi Bondye. Ebyen, si l di se peche nou yo ki mete yon baryè ant nou menm ak Bondye, si nou sispann fè peche, kisa k ap genyen? N ap ka wè bon? N ap ka wè l. Men si nou toujou kontinye nan fè peche, kisa k ap genyen? Baryè a ap toujou rete, rete la. Oke, li di kòman pou nou vire do bay move chemen nou yo. Abandone peche epi obeyi Bondye. Depi nou abandone peche, nou obeyi Bondye, ebyen nou deja vire do bay vye bagay nou t ap fè yo, vye pratik nou t ap fè yo. Nou vire do bay, nou vire do ba yo. An tou byen. Pandan n ap di sa tou, lòm pa mouri fasil non. Kèk pafwa ou konn depanse kòb pou al tchwe yon moun, moun nan pa mouri non. Moun nan pa mouri. Paske, m ap di w byen, gen moun ki di, depi chèf travay la voye m ale, dènye moun li voye ale. Chèf travay la voye moun ale jiskisi, men chèf la la. Anben, ou manke gen pouvwa vre. Tande byen, nou pa di w pou al tchwe moun. Men, nou vle di w konsa, sispann fè sa w ap fè a. Sispann fè l. Sispann menase moun. Sispann fè mechanste. Sispann fè vanjans. Dat ou di w ap tchwe moun, ou wè moun yo toujou la, Bondye fè yo gras. W ap depanse lajan an pou al tchwe moun toujou? An ou rasanble yon ti kòb sòl se moun ou wè pou al tchwe avè l? Moun ou wè pou al tiye avè l? Enben, si moun nan pa atò, Bondye p ap kite l pase. Bondye p ap kite l pase. Si se pa lè a ki rive pou Bondye pran l, Bondye p ap kite l pa, Bondye p ap kite l pase. Gen de bagay nou p ap pale, paske gen de bagay ou pale, ou pa konn ki moun k ap tande w. Men m konnen gen yon moun ki rasanble yon kòb sòl pou tchwe yon moun. Moun nan depanse tout kòb la, men jiskisi m wè moun nan, moun nan ap tchwe a, jiskisi m wè moun nan byen vivan. Jiskisi m wè moun nan byen vivan. M wè moun nan byen vivan, moun nan byen fre, moun nan byen anfòm. Moun nan depanse tout kòb sòl la nèt. Bòkò yo manje kòb la. Bòkò yo manje kòb la, e pa bagay pa mache. Men m konnen apremidi a moun nan ka jwenn nouvèl la wi men. Kit li jwenn nouvèl la, kit li pa jwenn nouvèl la, nou voye di w konsa, kite fè mechan, kite fè mechanste, kite gaspiye sa w genyen pou manje, pou manje moun. Sispann fè sa ki pa bon. Konsa Bondye va tande nou, konsa Bondye va tande priyè nou. Nou menm pèp ayisyen, nou gen plizyè defo. Nou gen plizyè defo, nou jalouzi. Jalouzi se lè moun nan gen move santiman. Lè lòt moun resevwa sa nou pa genyen. Depi nou wè moun nan gen yon bagay nou pa genyen, nou fè jalou pou li. Nou fè jalou pou li. Ou pa konnen depi kilè moun nan ap travay. Ou pa konnen depi kilè moun nan ap pase mizè pou l gen yon bagay, ou wè l genyen, ou gentan ba l pwoblèm pou li. Kèk pafwa ou wè moun nan gen yon bagay, ou menm ou wè l genyen l. Se teknik la ou pa konnen, e pa pa l li ye vre non, prete l prete wi. Kèk pafwa ou wè moun nan nan yon kay, ou menm ou di ou pa gen kay, an se konsa kay pa l li ye vre. Finansye l finansye l. Si l pase yon nonm de tan l pa peye l la, leta vin pran kay la nan men l, li pèdi kay la wi. Kounye a ou rayi l pou li? A ben oke, Bondye ap bout avè w. Bondye ap kraze avè w. Rayi ou rayi l pou kay la, kay la pa pou li, kay la se pou leta li ye. Non sèlman li mennen yon teknik, li bay yon ti moso kòb antre epi l ap dòmi nan kay la. Kounye a chak kòb li ta pral peye le mwa yo, enben kounye a la li peye, li toujou ap peye. Men non sèlman se leta l ap peye, kay la pa pou li non. M ap ba w yon teknik. Kite l pase 3 mwa l pa peye pou wè si l ka ret nan kay la ankò. Nan daprè lalwa Brezil la. E pa moun k ap di m non, sa se mwen menm menm wi, yo esplike m li menm wi. Depi w pase 3 mwa w pa peye, leta gen posiblite pou l vin mete w deyò nan kay la. Kounye a gen moun ki wè w nan kay la, yo di e frè Bèna gen kay. M gen kay? Kote m jwenn li? Kite m al, kite m al Ayiti osinon m al Sendomeng. M pase 3 mwa deyò m pa vini, pa gen moun ki peye kay la pou wè si m gen kay. M gen kay? Ok. Ebyen nou menm pèp ayisyen, se pou nou chache mwayen pou nou egzamine, pou nou egzamine kèk bagay. N ap, pandan n ap egzamine, n ap wè gen bagay n ap fè ki p ap bon pou nou. Moun nan antre yon timoun sot Ayiti pou sa sè w ki tan rayi l, anben se pou l kite bandi tchwe timoun nan Ayiti li menm. Pou l kite bandi manje pitit li Ayiti, non li pa ka kite bandi manje pitit li Ayiti. Se te prete l dwe al prete, se pou l prete pou l antre pitit li a. Men ou menm, pa wè de sa, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. W ap priye Bondye pou Bondye ba w yon bagay, ou poko jwenn li, tann Bondye, paske se Bondye ki konn bay. Tann li l ap ba w, l ap ba ou l. Pa fè mechanste. An nou di, an nou sispann mechanste. An nou sispann mechanste. An nou vire do bay sa k pa bon yo. An nou vire do bay move chemen nou pran yo. Lè konsa, Bondye va tande nou. Si nou priye nan pye Senyè a, Senyè a va tande nou. Li di kilè Bondye ap tande nou? Kilè Bondye ap tande nou? Lè nou imilye tèt nou, nou priye, nou chache figi l, epi nou vire do bay vye chemen nou yo, move mès nou yo, move pratik nou yo. Se lè sa a Senyè a ap tande nou. Senyè a ka tande w. Men fòk ou vire do bay sa, sa k pa bon. Li di, jalouzi, nou te pale de sa deja. Li di engratitid, se lè w pa rekonèt byen Bondye fè pou ou osinon sa yon moun fè pou ou. Lè moun nan fè yon bagay pou ou, ou bliye sa l te fè a, ou engra, ou gen sa k rele engratitid la lakay ou. Ou bliye. Ou te nan peyi Dayiti ou t ap pase mizè, frè a pran w nan peyi etranje, lè w vini ou wè se yon lòt nèg pou pran, li gentan pa merite w. Ok, pa gen pwoblèm. Ki moun k ap kontre avè w? Bondye. Menm si w wè fi a ale, pa fè maji pou l tounen. Menm si w wè fi a ale, pa fè bagay dèyè l pou move bagay, pou malè rive l. Paske gen yon Bondye nan syèl la k ap gade. Bon, ou menm, konbyen kòb ou te genyen ou te bay frè w la lè l t ap vin isit la? Apa mè l ap di w lè w vini ou mande bat li nan peyi a? Apa w mande bat frè w la, sa k pase? A yon kouzen ba w kout men ou antre nan peyi a, lè w rive ou wè l ta dwe mouri. Lè w vini ou wè nèg la gon kostim, gon nèg la achte yon vye vès li sou entènèt la. Ou menm ki lè w vini ou te vle pou te gen menm vès avè l la, e pa lòt ou vini. An nou sispann! An nou sispann! Ki lè w vini ou menm? Ki lè w vini? E pa lòt jou w vini? Gen moun Ayiti ki poko menm konn si w vwayaje, yo konn w Ayiti toujou wi. Ou gitan vle pou menm jan a yon moun ki gitan gen konbyen ane nan peyi a? Anben oke, oke, Bondye wè w tande. Se lè w ap rive tou, ou pa pral pi lwen. Se lè w ap rive ou pa pral pi lwen. An nou avanse toujou. Li di. Jalouzi, move santiman, nou pale de li deja. Li di rayisman. Lè moun nan gen sa k rele rayisman, li swete mal pou lòt moun, li pa swete byen pou ou. Li pa swete byen pou ou. Tande byen, si w ap priye, w ap priye pou Bondye padone w, w ap priye pou Bondye retire, delivre pitit ou, w ap priye pou Bondye delivre mari w, Epi ou menm se mal ou wè pou lòt moun. Sa k pase la a? Ou wè priyè w la prale? Ki sa l di nan Lik 6, vèsè 26 a 27? Ki sa l di? Sa l di? Pa rann mal pou mal. Moun ki mande mal pou a, ki sa w dwe fè? Ou dwe mande byen pou? An nou ale byen rapid, yon moun ki gen Bib, nan 1 Pyè 3, vèsè 9, ki sa l di? Pa rann mal pou mal, jouman pou jouman, lè konsa. Pa gen moun ki gen Bib. Si pa gen, n ap avanse. Li di mechanste, fè moun mal volontèman. Sa vle di ke lè moun nan gen mechanste nan kè l, se volontèman li fè sa l ap fè a. Li mete poud la pou moun nan. Li mete pwazon an pou moun nan, se volontèman l fè l. Gon w moun ki lakay li, li gon manje, lè l gade l wè On legim, lè l gade l wè legim nan kale ti bagay nou konnen yo pa ka lonmen non yo fò. Bon, se kreyòl li ye, li wè legim nan kale vè. Sa k pase? Si l te gentan manje legim nan, li t ap mouri. Kisa k fè sa? Ayisyen ou blan? Bon, se Ayisyen k ret nan menm lakou avè l. Bon, nou lage chay la sou Ayisyen. Men se Ayisyen k ret nan lakou. Men mezanmi, se la Ayisyen k ret nan menm lakou avè l. Pa gen moun ki jwenn li. Pa gen moun ki jwenn vèsè a. 1 Pyè 3. 1 Pyè 3 vèsè 9. Pa gen moun ki jwenn li. 1 Pyè 3. Pa rann mal pou mal. Pa rann mal pou mal. Jouman pou jouman. Jouman pou jouman. Okontrè. Okontrè. Lè konsa. Lè konsa. Mande benediksyon pou yo. Lè konsa, mande benediksyon pou yo. Paske se benediksyon Bondye te pwomèt pou l ban nou. Paske se benediksyon Bondye te pwomèt pou l ban nou lè li te rele nou an. Ok. Bon, tande byen, ou menm k ap rann moun mal pou mal, jouman pou jouman, ou menm ki vle wè pou moun mouri, Bondye pa rele w. Bon, Bondye pa rele w. Si Bondye te rele w, ou pa ta ka vle wè mal pou moun. Bondye pa rele w. Ou vin legliz, pa gen pwoblèm, ou vin tande pawòl Bondye, pa gen pwoblèm. Kontinye vini, petèt wa chanje. Paske gen yon apot ki di, li pa gen pwoblèm, ou mèt te sal a peche jan w te ka sal la. Matye 11, vèsè 28, kisa l di? Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai kisa? Repo. Tande byen. Ou mèt te jan w te ye a, ou mèt vin jwenn Jezi, kisa l ap fè? L ap ba w re? Men ou mèt te jan w te ye a, ou mèt vin legliz la, pa gen pwoblèm, n ap asepte w konsa. Bondye ap asepte w konsa, Sentespri ap asepte w konsa, men ou pa ka rete konsa. Chache mwayen pou chanje. Madanm sa ou wè li menm k ap fè ti bagay kote l pase, l ap kouche pasi pala, li pa gen pwoblèm, li ka fè l paske pou ki? Li poko marye, li poko konvèti. Men ou menm ki marye ou konvèti a, ou te di Bondye w ap ret avè yon sèl mari, kisa k pase la kounye a? Sispann kite mari moun yo an repo non mezanmi. Sispann kite mari moun yo an repo. Bay mari paw la valè. Bon, m konnen w te di w ap ret avè l jiska lamò. Se madanm moun yo repo tou wi. Ou te kwè mwen t avè l jiska lamò, kite mari moun yo an re, kite madanm moun yo an re, an repo. Kite l an repo, kite l. Kite l, Bondye va beni w. Sispann. Li di ipokrizi, moutre figi devan moun, viv yon lòt lavi an kachèt. Devan moun, kisa l fè? Li moutre bon figi, epi l gon lòt lavi l ap mennen an kachèt. Sa rele kisa? Ipokrizi. Ipokrizi. M ap ede frè Bèna priye wi, m ap ede frè Bèna priye. Ki bò? Moun nan bliye wi. Kèk pafwa moun nan ka bliye vre, m dakò avèk sa. Men li gintan di nan tèt li, mwen menm ki pou m t ap ede frè Bèna priye a. Frè Bèna miyò pase m la. Tande byen. Kisa l di? Nou gen yon lòt vèsè ki genyen apeprè de 7 pwen. Nou p ap gintan pran l. Nou p ap gintan pran l. Nou p ap gintan pran li. Sa a li menm li te gen 7 pwen nou pran l. Nou gen yon lòt ki gen 7 pwen ankò. Nou p ap gintan pran l. N ap kite l pou yon lòt jou paske se pa yon sèl jou ki genyen. Ebyen, tande byen. Senyè a prè pou l tande nou nan kay sa a pa bò isit la, e pa vre? Senyè a prè pou l tande nou nan kay sa a pa bò isit la. Li di si, li di lè sa a, si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si yo lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo chache figi m ankò, si yo vire do bay peche, vye peche yo, Senyè a rele yo vye peche. Vye peche a yo t ap fè yo, m a tande yo nan syèl la, kote m ye a. M a padone peche yo, m a fè peyi a kanpe an. Bon, peyi Dayiti kraze, kisa k fè l poko ka kanpe ankò? Se twòp nou fè twòp san koule, nou rayi twòp moun. Moun nan ap fè yon ti taksi moto poutèt sa se a lè gade w pa tande l ankò, nèg yo touye l yo pran moto a wi. Nèg yo touye l yo pran moto a. Nèg la achte yon machin, paske li menm li deja gen yon machin, kounye a la li gen, kounye a nou 2 nèg k ap gen machin nan zòn nan, sa vle di ke misye vin menm wotè avè m, se gade w gade w pa tande lòt nèg la ankò, li fè bandi pran lòt la wi. Li fè bandi touye l. Sa vle di ke fòk nou sispann fè sa k rele mechanste. Ebyen, mesaj sa a jodi a, kisa tit lan te di? Tit mesaj la, kisa l te di? Li di, si pèp mwen an, si pèp mwen an chache figi mwen. Si pèp mwen an chache figi m. Si nou chache figi Bondye, gen anpil bagay Bondye ka fè pou, Bondye ka fè pou nou. Sa pa vle di, depi ou menm, ou nan yon nivo, fòk tout moun nan menm nivo a. Non, li pa bon. Enben, si w di depi w nan yon nivo, fòk tout moun nan menm nivo a, enben, nèg k ap siye soulye nan lari yo, èske ou menm w ap vle pou w pa depase yo? W ap vle pou depase yo? Yo menm se moun yo ye, se yon travay y ap fè, se pa zam yo kenbe, se yon bon bagay li ye. Men ou menm w ap chache mwayen pou fè plis. Enben, konsa tou, lòt moun ki ka achte mikwo a ou menm ou poko ka achte l la, pa bay tèt ou pwoblèm. Pa rayi l, pa di w ap touye l, paske pou ki, li menm li vle pou l avanse pi wo. Enben, menm jan an tou, si ke ou menm jounen jodi a se 1000 riyas ou ka manyen, gon lòt ki ka manyen 2000, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Enben, si ou bay tèt ou pwoblèm pou moun k ap manyen 2000 riyas la, enben, lòt moun k ap manyen 500 riyas la, w ap tounen al jwenn li, ou p ap vle al tounen al jwenn li. Enben, tan pou sa, se pou kite moun nan avèk afè l. An nou sispann, sispann mechanste. Sispann. Si nou sispann mechanste, Senyè a ap tande nou. Enben, kisa l di? Li di, pa rann mal pou mal, jouman pou jouman. Lè konsa, se benediksyon pou nou mande pou yo, paske se benediksyon Bondye te pwomèt pou l te ban nou lè li te rele nou an. Ou menm ki wè, jodi a, devwa a la mezon. Al panse. Ou menm ki wè se mechanste w wè pou moun, Bondye pa rele w. Bondye pa rele w. Paske lè l te rele w la, li te di se benediksyon pou nou te, li te pwomèt pou nou te bay, e pa vre? Li te pwomèt pou nou bay benediksyon. Enben, si l te pwomèt pou nou bay benediksyon, ou menm ki wè mal pou moun nan, Bondye pa rele w. Ou ka toujou vin legliz lan, petèt Bondye ka chanje w, men ou menm Bondye pa rele w. Ou menm ki wè pou touye moun, pou voye kòb Ayiti, pou al achte poud, pou retire lavi moun, Bondye pa rele w. Bondye pa rele w. Ok, lè ap mache. Li gentan. Li ta 30, 11 è 30. Malgre yo pa t ba nou bonè, li ta 11 è 30. É seu trabalho, não é meu trabalho. Esse é o seu trabalho. Vou passar para você. Ok. Tande byen. Si menm prezidan nou rive nou touye l, nou pa gen okenn pwoblèm, nou pa santi sa fè nou mal, yon frè nou touye l sa pa fè nou mal. Ebyen kisa pou nou fè? N ap chache figi Bondye. Sa vle di ke si w wè menm prezidan w touye, ou wè menm pastè a tou ou ka touye l si Bondye pa t kanpe pou li. Youn nan pi gran evanjelis ann Ayiti, kòman l te rele? Depi nan tan anvan yo pou ata jounen jodi a, youn nan pi gran evanjelis nou konnen, kòman l te rele? Ou konn poukisa se Telò nou konnen? Paske l mouri. Tande byen. Ou wè jodi a, menm si se fèt anivèsè frè Bèna, li pa fasil pou wè frè Bèna sou estati okenn moun. Men, kite yo di frè Bèna mouri, menm si yo pa konn nouvèl la, mezanmi. Ou wè, yo ki ta. Menm si yo pa konnen si l mouri vre, men se tande yo tande bagay la. Yo pa tande si l mouri vre. Lè gade ou wè yo, Ayisyen plis. Ayisyen plis bay mò valè ke moun vivan wi. Eske nou te konn sa? M ap di w byen, depi yo tande w mouri la, anpil moun y ap chache foto w sou Facebook wi pou yo mete sou estati yo, sou pwofil yo pou yo di entèl, jan w te konn pote konsèy pou nou, jan w te konn fè lekòl dominikal la byen, entèl w ale vre, enbyen Bondye ap pran yon lòt moun pou nou. Ale anpè. Nouvèl lanmò a y ap pa gaye, chak moun ki wè y ap fè kou. Men konbyen fwa nou bay frè a valè pandan l nan mitan nou an? Konbyen fwa nou bay lidè a valè pandan l nan mitan nou an? Konbyen fwa nou bay pastè a valè pandan l nan mitan nou an? Lè nou rive yon lòt kote, sèvitè, moun nou pa rekonèt wi, veye yo byen pou wè. Sèvitè Bondye beni w. Sèvitè Bondye beni w. Men e moun yo rekonèt la, moun si yo gon pwoblèm, k ap leve al a minwi al priye pou yo a. Si gen tan, e frè Bèna ou la? Pastè ou la, ou konnen pastè a li menm yo pa ka pa di pastè a. Li pa fasil pou yo pa di pastè non. Ou janm tande yon moun isi a di Jack Gustave, ou janm tande sa? Ou janm tande sa? Ou janm tande sa? Hein? Tande, ou konn tande yo di sa fasil? Monitè Bernard, ou konn tande sa fasil? Ou konn tande sa? Jou m pa nan legliz la ankò wap tande l. Depi m pa legliz la ankò, oh monitè kòman nèg ye a? Men lè m te avè yo a, yo pa t konnen si m te monitè non. Lè m te avè yo a, yo pa t konnen si m te monitè. Konsa Ayisyen ye menm. Ayisyen bay moun li pa rekonèt valè, moun ki pa ka ede l li bay valè. Mari a fè w yon bagay, mari a k ap redi nan kay la. Si m rive lakay ou banm ti dlo sa nan yon vè, vè a tonbe atè a li kraze, ou pap tèlman gen pwoblèm avèk mwen. Men mari a kap bay kòb pou achte vè a si l kraze jou sa a mari a prèske pap ka dòmi nan kay la. Ayisyen bay moun deyò plis valè ke moun yo rekonèt. On blan parèt la a yo gentan di mesye blan. Blan an pale yon lang yo pa fin tande. Blan an di yon mo yo pa fin tande mo a. Men yo menm yo konn se lang li pale a. Blan an t ap pale lang jodi a. Se moun ki tande pòtigè a fen k ap di non. Frè Bèna ap di w non, se pa lang li t ap pale non, sa se pòtigè li t ap pale. Fòk gon moun pou ki di l. Ou tande? Fòk gon moun pou ki di l. Ayisyen pa bay sa yo gen valè. Ayisyen pa bay sa yo gen valè. Anpil nèg konesans ki an Ayiti la, ou pral rekonèt nèg sa yo te gen konesans se lè yo mouri. Men pandan yo te vivan nèg sa yo pa t janm gen konesans. Gwo apot k ap preche levanjil an Ayiti, nèg yo kite kay yo, yo kite dom, yo kite kabann yo, y ap mache preche levanjil nan peyi a. Nèg sa yo pa gen valè, yo pral gen valè lè yo mouri. Ayisyen pa bay sa yo genyen valè. Moun nan genyen mari l nan kay la ansanm avèk li, mari l k ap depanse, k ap fè tout bagay, mari a pa gen valè. Men kon mari a kite l, osinon yo divòse, osinon, e non, an nou di mouri a pito, kon mari a mouri, ou pral tande sa mari a te konn fè, tout bon bagay mari a te konn fè. Tout bon bagay madanm nan te konn fè, se lè l mouri ou pral tande sa, men pandan l te vivan, li pa t janm fè anyen. Ayisyen pa bay sa yo genyen valè. Si Bondye ta di, jounen jodi a, li fè pastè a kado yon bagay, gen anpil moun k ap gen dout. Kilè l gentan gen bagay sa? Ou kwè e pa kòb ofrann, kòb dim legliz lan? Gen sa k ap di petèt se dyab, wi. Men yo p ap janm di se Bondye, paske pouki yo pa konnen Bondye gen pouvwa. Ayisyen pa bay sa yo genyen valè. An nou di, an nou bay sa nou genyen valè. An nou bay sa nou genyen valè. An nou bay sa nou genyen valè. An nou aprann apresye sa nou genyen. An nou aprann apresye sa nou genyen. Frè a l ap preche la chak dimanch. Pa gen moun ki apresye l. Pa gen moun ki ba l valè. Men nou konnen Sentespri peye, nou konnen Bondye peye pou travay sa a deja. Men pa bliye fòk nou te jwenn yon moun pou ki te fè travay sa a. Ebyen, si l nan mitan nou l ap fè travay la, an nou ba l valè. Petèt se jou pa w la k poko rive. Men ou menm ki bay yon lòt moun valè, ou gen valè. Lè w pa bay yon moun valè, kisa w pa genyen? Se paske w pa gen valè. Moun ki gen valè bay moun valè. Moun ki gen valè bay moun valè. M pa konnen èske se depi nan tèt legliz lan sa kòmanse, m pa konnen. Lè w rive nan yon lòt legliz, depi w rive, prezidan komite a, ou ki ta konnen kiyès ki prezidan komite a. Ou ki ta konnen kiyès ki dyak la, ou ki ta konnen kiyès ki predikatè a. Men legliz isi a, se sèl pastè a ou rekonèt wi. E se te pastè a ou rekonèt isi a, kiyès ou rekonèt ankò? Ou pa rekonèt okenn moun. Dyak la, pa gen moun la ki konn dyak la. Pa gen moun la ki konn dyak la. Pa gen moun. Non. Pa gen moun ki konn dyak la la. Dyak Gustave, konbyen moun ki konnen l la? Prezidan komite a ki se mwen menm, frè Bèna, konbyen moun ki konnen la? Pa gen moun ki konnen. Pa gen moun ki konnen. Monitè a, konbyen moun ki konnen la? Sekretè a, konbyen moun ki konnen la? Nan lòt legliz, nan lòt asanble lè w rive w konnen l. Men an nou retire mantalite sa a nan mitan nou. M pa konnen se te depi. M pa konnen. Tande byen. Tande byen. M pa konnen se te depi sou chè a sa kòmanse. M pa konnen èske se depi sou chè a sa kòmanse. Osinon depi nan komite a sa kòmanse, m pa konnen. Men isi a, lè w rive yon lòt kote, ou rekonèt lidè yo, men isi a, lè w rive, si yo pa di w, se si gen yon demon k tonbe la, w konn lidè yo. Tande byen, ou pral konnen frè Bèna te lidè isi a lè gen yon demon. Lè gen yon moun ki pran demon la, lè gen yon demon ki antre nan sal la, ou pral konnen frè Bèna te, ou pral konnen frè Bèna te lidè. Ou pral konnen Fiyèl Samyèl te lidè, se lè gon demon ki antre isi a, demon an atake, demon atake, demon atake vle manje moun. Ou pral konnen makomè m Gustave, w ap konnen ke li te dyakonès legliz lan, se lè gon demon ki antre. Demon se yon demon fanm li ye. Malgre frè Bèna kenbe men, men gen kote men frè Bèna pa ka rive. Pastè ap kenbe men, gen kote men pastè pa ka rive. Kiyès y ap rele? Y ap rele dyakonès la. Gen yon priyè, gen yon bagay moun nan gen k ap fè l mal nan vant li. Men pastè a pa ka rive. Men frè Bèna pa ka rive. Men frè Samyèl pa ka rive. Men dyak Gisa pa ka rive. Kisa k ap rive? Y ap rele dyakonèz la vin mete men nan vant li. Se lè sa w pral konnen li mete dyakonèz legliz lan. An nou aprann apresye sa nou gen. An nou aprann apresye sa nou gen. Bondye beni nou. Depi jodi a, depi nou priye nan pye Senyè a, Senyè a va tande vwa nou. Ni monitè, ni prezidan, monitè. Mèsi. Malgre nou te di prezidan te fè anons lan.